Tè a gen yon bote ki vrèman estrawòdinè. Poukisa Bondye te fè tè a espesyal konsa? Pami tout planèt yo, tè a se yon mèvèy ki san parèy. Bondye mete anpil dlo sou tè a. Li mete l nan pi bon pozisyon parapò ak solèy la. E li fè l vire nan bon vitès la. Li mete lalin nan pou fason tè a panche a rete stab, sa k pèmèt sezon yo rive nan lè yo. E li kreye yon pakèt kreyati vivan pou viv sou tè a. Poukisa Bondye fè tout efò sa a pou l kreye bèl tè sa a? Paske li te vle bay Adan ak Èv, de premye moun yo, yon bèl kote pou yo viv. Toutotan yo t ap obeyi Bondye, yo menm ak pitit yo t ap viv pou toutan, e yo t ap fè tout tè a vin tounen paradi tou. Se te objektif Bondye pou tè a. Ki sa k te pase? Sa k fè tè a pa yon paradi jodi a? Malerezman, Adan ak Èv te chwazi dezobeyi Bondye. Yo te vin granmoun epi yo mouri. Yo te pèdi paradi a. Men, èske sa vle di objektif Bondye te gen pou tè a chanje? Ann imajine yon papa ta bati yon bèl kay. Li bay pitit gason l rete ladan l. Men, pitit sa a pa gen rekonesans. Li neglije kay la jiskaske kay la prèske kraze. Ki sa yon papa ki gen lanmou t ap fè? Èske l t ap kraze kay la malgre tout travay li te fè a? Non, avèk pasyans, li t ap repare l pou l kite yon fanmi ki konn valè l rete ladan l. Konsa tou, malgre Adan te rejte kado a, Labib fè n konnen Bondye pa chanje objektif li gen pou tè a. Objektif li a toujou la. Li vle ban nou tè a, k ap yon paradi pou nou ka viv ak kè kontan e an sante sou li pou toutan. Ou ka ap mande tèt ou, 'Kòman paradi a ap fè vin egziste ankò? Ki moun ki pral viv ladan l? N ap jwenn repons kesyon sa yo nan leson 5 bwochi Bon nouvèl Bondye bay la. Ou ka telechaje l sou sit jw.org/ht. Temwen Jewova yo ap kontan etidye Labib avè w. Ranpli fòmilè ki sou sit la pou w mande yon etid Labib, e yon Temwen nan zòn ou rete a ap kontakte w pou l pale de Bib la avè w yon lè ak yon kote k ap bon pou ou.